Yo, wa, sa k ap fèt menm? Poze, m pa wè kiyès non menm. E mwen menm, e mwen menm Nelly menm, mwen menm menm. Sa k ap fèt? Sa w konte fè menm? Sa w konte fè avè m patnè? Ou pa gen sa pou di menm. Bon, m ba w anpil misyon mwen menm dat sa, ou pa janm ban mwen okenn rezilta. Ou wè sa tou mwen menm? Jan m ap bòs chalè, konsa tou bòs la ap ban m chalè tou mwen menm. Bòs la chak jou ke menm soufri menm. Kòb nèg la nan dlo menn, kòb nèg la nan dlo, nèg la bezwen kòb li menn. Non mwen, ki bagay sa menm? Ki bagay ou t al mande moun sa menm? Bon, sa pase, ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. M te voye w ranpli yon misyon oubyen m te voye w al mande enfòmasyon? Sa pase, sa pase. Di m byen, di m byen menn. Men, si ou te di m chita kote w la. Kòman w rele cheri? Sa w gen ou tris konsa? M deja gen pwoblèm mwen deja mesye pa vin nwi m non. Ki pwoblèm konsa? M ka ede w? Kòman w ka ede m? Non men esplike m, m ka ede w nan sans ou pa konnen. On moun m ap ret tann dat sa k poko janm vini wi. E vre? Men ki pwoblèm li gen? M te gen randevou ansanm avè l. Men te mare min nou non chè. Bèl ti moun tankou w se epi saj. Ou bay kaka sa pou di m frè, ou bay kaka sa pou di m patnè. Sa w vin di m la menn? Yo ban m di w byen patnè, ban m di w byen. Se sa ki enpòtan? Ban m sa ki enpòtan frè m. Ou wè menn, misyon m ba ou an frè pa m chèche ni Jeffry ni avèk demwazèl la patnè pou w ka pote ban mwen patnè pou bòs la ka jwenn kòb li a frè m. Non pa m se Kenken e ou menm? Non pa m se Dadou. Dadou, oh joli non chè. M kontan rekonèt ou. Ok, men an pasan, ka rakonte m ki pwoblèm ou genyen? M pa gen anyen non. On moun m ap ret tann la, m gen pou plis ke inèdtan m ap tann li, li pa janm vini. E sa k pwoblèm ou an? Wi. Poutan sa pa grav, petèt moun nan gen dwa gen yon bagay oubyen l ap fè yon bagay. Kapab sa. Ok, men ou pa gen telefòn cheri? Non. Ou bèl timoun tankou w ap mache nan lari san telefòn, si w tonbe. Kòman w fè pa gen telefòn? M pa gen non, li kraze. Ok. Si sa pap deranje w, m ka fè w kado youn. Bon, w pa rekonèt mwen w ap fè m kado telefòn. Non, sa pa anyen, m ka chwazi ba w yon telefòn, cheri. M vle ba w l. Tout kontak mwen yo sou li, m ap just rele w epi n ap pale tande. Ok. Ok, m te kontan kwaze w sou wout la. Dakò cheri, m ap rele w. Oh, m pa bezwen manyen zanmann sa ankò, m ba w respè. Sa w gen la menm? Non, paske w konn bay chen pwazon, sa k pou di m se pa nan kèk pwazon an nan fouye men nan manje moun. Oubyen tou, w sanble yon vòlè ou ba toutou, sitou pou djet sa. Bon, w pa rekonèt mwen menn epi w ap pale konsa menn. Non, m wè w gen figi sa. M panse ede w te ka ede m wi menn, paske m nan yon pwoblèm baz. Ede w? Se pou w ka wè m ap. Enben m bay ka w nan matematik. Kote, kote? M pa t vin a lakrè non, m bliye lakrè a lakay. Yo, ou kapab ede m wi menn. Nan kisa frè m? la pou m ta kwaze w vre. Poukisa w di sa? Bon, depi lè m fin kwaze avè w avan yè la, m pa janm tande w, m pa wè w. Bon, menm nimewo telefòn ou m pa genyen menm. Lè m te vin kote w avan yè a, menm nimewo a Sa pa t menm pase nan tèt mwen menm. An, ou wè sa m ap di w la? Bon, pitit, kòman w fè chita la pou kont ou, nan yon kote izole konsa? Ah, ou konnen. On moun m ap tann la, m gen plis ke inèdtan depi m chita la m pa janm ka wè l non. On moun w ap tann, ou te ka tann li yon lòt kote. Ah, e la nou te gen randevou, m oblije tann li la. Ah, ok. Men m pa kwè w ta chita la pou kont ou. Ah, ou konnen se yon moun m ap tann, m oblije chita la. Non, fò w fè atansyon. Ah, m pa ka gen anyen. Ou pa ka gen anyen? Ou pa met sa nan tèt ou ditou non. E sa w di? Wi, kokot, sa w di m? M la, m poze. Depi aprè sa k te rive a, jan w wè a wi. Lakay mwen, ti kòb gen nan men m nan, m ap jere jan m kapab. Se ou k ap fè koze. Ah bon, oblije. E ou menm, sa k pase? M wè ti figi w ale. Anyen pa bon pou mwen menm, pitit. Sa k pase la menm? M konnen kisa. M pa konnen, ou poko di m anyen. Sa k pase? Istwa sa tèlman long, kokot. Cheri doudou, se lakay mwen ye. Nou gen tan, gras a Dye, pou mwen te eksplike m tout bagay. On jenòm ki montre m lanmou. M te gentan konn istwa a, se t ap toujou yon jenòm. Ba mwen, ba mwen. Ok, mwen tèlman renmen jenòm nan, m pa wè kisa pou l ta di m pou m pa ta fè pou li. Ok. Men, li te di m ke li gen yon patnè ki te fè l yon bagay, so li te bezwen vanje l, e pa mwen menm pou l pase. Kounye a w al foure tèt ou nan peten. Kounye a la, li mande m sèvis lan. Mwen fè l, epi, m arive dwoge patnè a. Epi m di, men patnè a la, ok, li tiye l. Jenòm ke te dwoge a? Wi. Kounye a pitit, nan kisa w al foure kò w la, hein? Sa k pi di a, mwen di l ke avan m te rann li sèvis lan, m di a kondisyon. Ou fè l pase yon bèl moman ansanm avè m. Ou konnen mwen menm devan lanmou m pa jwe. Non, m konn sa. Enben cheri. Epi, li di m wi, l ap pase bèl moman avè m. Lè m rele l, m ba telefòn nan sone 2 fwa, li pa pran l. Lè m resi vin jwenn li an, m jwenn li bò devan lakay li wi. Epi m di l kot bèl moman l t ap pase ansanm avè m nan, li di m se kòb l ap ban mwen. Tandike e pa kòb m te mande l. Anben, ban m di w yon bagay. Gen moun w anfè avèk ti bòbè, moun anfè avèk moun ki ti patan, se sa k pou toujou rive w, m toujou di w sa. Mwen menm nan sa m ye a la, se pa paske m pa vrè bon moun, se jis paske m te wè bagay la twò bèl deranje m, se sa k fè m pran ladan l. Men omwen aprè m fin pran ladan l nan, men m byen chita. Èske w konprann sa m di w la? Mwen menm m pa t espere se t yon bèl moman li t ap pase avè m. M te espere se yon mago m jwenn. Èske w wè sa m di w la? Mwen menm tou, m panse Madoche t ap pou mwen tou. Paske, waw! Madoche t ap pou ou. Lè w te fin pran Madoche a, kisa w t ap pran Madoche a? De gwo bouda? Ou byen anfòm. Met gwosè deyò. Bòs la byen atire nan ou. E sa w di? E sa l ap ye? M ap panse sou sa sèm. Antouka, n ap bat pou n konvenk bòs la. Epi pou n Pou n boule misye. Yeah. Epi nou fini avè l epi pou tout bagay kòrèk. An men ok cheri. Epi m ap text ou pou n di w kijan n ap jere sa. Wi. M te kontan wè w wi bebe. Mwen menm tou wi boo. Dakò baby. Kòm mwen ou m santi w vle ban m tò ok jis mwen vini la mwen vin chèche yon èd nan men w yon ti konsèy. Ma chérie, kòm petèt ou gen dwa wap antre nan kay la la, wap wè bèl sesi, bèl sela, ou gen dwa pa konn nan ki peten m ye. Mwen menm pou tèt pa m nan cho. Mwen menm pou tèt pa m, jan w wè m ye la, yo dèyè m pou yo tiye m. M pa bezwen di w. Kounya la ou vin chèche èd nan men m. Mwen menm m bezwen vanje de moun ki te voye tiye m nan tou. Ou konprann sa m di w? Ayiti kounya la, e do la, m ap vin foure tèt mwen nan de petren diferan. E m pa konn kòman m ap fè soti nan pa m nan, ki dira m pral ede w nan pa w la. Kounya se ou k pral di, èske w ap met tèt ou ansanm avè m, si n ap jere yon bagay, n ap jere l. Li pa enposib non. Non, m konnen l pa enposib, m konnen se yon fanm. Fanm total kapital ou ye ou menm. M pa t janm pa kwè nan ou. Ok, pa gen pwoblèm. Paske, konn sa k fè m mal la ankò? E paske li fè m tiye jenòm nan akoz li ba l manti, Epi, li menm li ban m manti. Donk, m pa tchwe l, m ap demontre sa l fè a, l p ap janm fè l ankò. L ap respekte pawòl li. Men ban m di w, mwen m gen lajan, m gen kontak. Ou menm ou konn lari a trè byen. N ap demele nou. M ap ba w lajan, m ap ba w kontak, epi ou menm pran lari a. Ou konn se yon fanm geto ye. Degaje w. Pa gen pwoblèm. A ben. M ap jere sa. M ap degaje nou tout ti bòbèk pa bon nan lari a. Yo, man. Ou ap trip sou mwen, man. E sa k fè. Ah non, pale monchè, ou mèt pale. Yo, sa k fè ou wè m ap krache san, man, ou wè m ap rann san. Se paske gon patnè ki te ban m fè yon misyon, man. Men nèg yo fin tèlman bat mwen epi m yon kote, se kòmsi m pa wè deyò, man. Depi m rete, depi w wè kèt, e san m ap krache, baz. Pase wè la souf mwen prèske ale men. Ou fè m tris, ou fè m tris, lè m ap gade m wè souf ou sou ou toujou, ou fè m tris. Kòman sa menn? Yon nèg tankou w ta sipoze mouri monchè. Avan tou, m gen dwa di moun an kache, ou nan mawon, poukisa? Ah, m pa pran manti. Sa se yon long istwa. Oh, wow. Ou te konn mesye m nan? Ah wi? Swadizan bòs, non, m p ap di swadizan, bòs la. Ah ben, misye te rive nan yon moman li t ap fè grimas. Konprann mwen, m pa ka viv san lajan. Oh, wow. M konn sa, wi, m konnen. Li fè yon makak, epi sa l te genyen an, m pran l, m jete pou l mwen. M gaye wonn nan nan men l. Kounya l voye dèyè m pou l tiye m. Mwen menm ankò ki se yon lòt moun ki pi grenn sèk ke mwen ki voye l tiye m nan, m fè yon plan ansanm avè l. Lè m ta prale a, m te pran kokayin, m te pran lajan. M ba l 50 pousan nan kokayin nan, 50 pousan nan kòb la, epi m jete l. Nou pap fè koze! Sa w te konprann? Lè l kite l vin tiye m mwen menm. Aprè sa li menm pou bòs li al byen viv, pandan ke mwen menm m ta pral glase. Tanpri. Ou pale m de dwoge. E si l vin jwenn ou, sa w fè? Bon, jwenn mwen an l ap vrèman difisil. M p ap ba w manti paske m pa sòti. Tout sa m gen pou m regle se apèl. Ou wè ti pòt la lè w sot pase a la? M pa depase pou m rive nan lari an. Tout sa m gen bezwen se vin la, se fè apèl, plen frijidè m. Menm sòti m pa sòti, menm machin nan m pa ni pran pou m rive devan sou lari a. Ou konn Ayisyen. Ou konnen, ou pale m de bòs, ou konnen li gen kòb, e si l jwenn kenpòt ti kokorat nan lari an, li mande pou kay ou, epi yo vin rantre sa w fè. Epi, si l vin tiye w anndan lakay ou ankò. Sa w di a pa manti non. Men kanmenm, m ap gentan, m ap gentan etabli yon plan pou ti pati sa. An atandan. M swete sa, ou konnen e sèl ti zanmi m ki pou ban m ti konsèy, m pa ta vle anyen mal rive. Non, w pa bezwen enkyete w. Depi n gen lajan, n gen pouvwa. Ah, men ok. So, ou konnen. N ap jere tout bagay, ou konnen m p ap ka rete twòp. N ap pale. Yo, m parèt bò isi an menn. Se kòmsi m ap mache, m pa gen kote m prale. Ou konprann? Se vre m al antre tèt mwen nan yon bagay, se kòmsi nan sa m al antre tèt mwen an, se mwen k viktim baz. Ou wè nan moman an la, yo, m gen pwoblèm anpil menn. Paske m prèske mouri baz. Pandan w ap pale w gen pwoblèm nan men mwen m gen pwoblèm tou. On ti kouzen m gen la l di fò l antre nan bandi. Gade tenten mesye. Yo wè m pa nan tout pale anpil sa avè w. Ou byen konnen mwen menm kòman m ye. Sa di wè plan lavi a e nan men m li ye. Wè aktyèlman pandan w ap pale avè m lan, life ou gentan desann a zewo. E jou k ap kontwole la pou w mouri. M pa nan tout. Ou gen 2 chwa. Swa w pot machandiz mwen ban mwen, m tande w pran nan pay kawòt a e nan bouda w a pay kawòt ou a. Mwen m pa nan tout bagay sa. Swa w pot lajan m ban mwen oubyen m fizye w. Sa k pase menm? M bay vag a sa wi. Kòman bay vag la? Pou sa m t ap plis riske vi m antre ladan l lan, m gentan jwenn li. Kòman sa? M gentan jwenn telefòn nan. Ou pa ka deside pou bay vag? Bon, m gentan pale ansanm avè w deja, m pale avèk bòs la epi w di m ou bay vag. Bon, se ale m pral ansanm avè w la wi. Pou m al mennen w kot bòs la, m ka ba w tout bagay yo. Men sa Jeffrey te di m nan e vre ou son touta w ye vre? Oh. Kòman fè m sèlman ap pale ansanm avè w de yon bagay ou gentan di m ou bay vag? Sa k pase? Kòman toutè a? Kòman toutè a? Ou pa konn non moun toutè? An palan de sa, m sot tande w site yon non moun la wi. Kòman l rele ankò? Jeffrey, kisa k genyen? Ou rekonèt Jeffrey? M pa rekonèt li non. An palan de sa, ki moun li ye? Bon, m p ap ka esplike w tout bagay sa yo. Men fò w esplike m. M t ap mennen w kote a si w te enterese ale. M t ap mennen w ale pou m te ka ba w bagay yo. Esplike m pou wè, peu importe, m gen dwa enterese wi. Cheri, si w enterese, ou prale pou w ap wè kiyès ki Djefree la. Bon, antoulèka, pou sa m t ap riske vi m pou m te antre ladan l lan, m gentan jwenn li. M pa la frè m alèz. Enben oke, ou chwazi. Men m pa ta renmen pi devan pou trèt mwen, paske si w trèt mwen l ap mal pou ou wi. Pa bouje non men. Kijan m pa bouje a menn? Kòman kijan w pa bouje a? Bon, genlè pa konprann sa k dèyè tèt ou a la. Ou m pa wè non menn. Ou pa wè, anben w ap gentan pou wè. Kijan sa menn? Bon nan telefòn m ye menn lè fin ou vin fè aksyon sa. Monchè, ou pa gen ankenn rapò avè m la baz. Kòman sa menn? Bòs mwen te mete m nan lari a di tout sa m jwenn pou m pran. Kiyès ki bòs ou a? Oh, w ap gentan konnen. Lè m mennen w ba li w ap konnen kiyès ki bòs mwen an. Pou ki rezon menn? Nan gen ou, poutèt n ap viv an Ayiti pou deside kraze peyi konsa menn? Monchè, m pa gen tout rapò sa yo. M ap mennen w ba bòs mwen, bòs mwen te di tout sa m jwenn pou m pran, mache. Kijan pou m mache a menn? E, pa fè m pale anpil non papa. E m bezwen m mennen w ba bòs mwen epi bòs mwen te mete m nan lari a, li pa t mete m nan lari a pou dan griyen. Kòman sa? Ki ou pral mennen m bay bòs ou a? M annafè menn. M pa bezwen konn si w annafè. Si w te annafè li pa t ap bon pou mwen menm. Kounye a pandan w pa annafè a li pi bon pou mwen. Ou konnen sa w fè a pa bon. M gon dizon ansanm avè w pou m ba w yon bagay, epi w di m konsa gon moun ki gentan ba w telefòn. Kòman moun nan ba w telefòn nan? Kounye a la, nan men kèk nèg ou pran telefòn sa, pa vre? Kisa, m di w vire? Kòman sa menm? Ke bon e dèyè do m ou ye menn pou m pa vire tèt mwen dèyè menn? Èske w vle m fann tèt ou la? Kòman, ki jan pou fann tèt mwen an? Ebyen. M annafè menn. Kòman, anben w ap gentan konnen. M pa bezwen konnen si w te annafè a si w pa t annafè. Bon e nan telefòn m ye menn lè fin met ou. What the fuck? Ki telefòn sa w ap pale m lan? Pou sot nan do m menn. Kòman se banm sa? Ou pa nan fè m sa menn. Kòman w pa nan fè sa? Ex mennaj mwen m ap pale menn. Mennaj, se mennaj ou ap pale. Kiyès ki mennaj ou a? Yo di w gen mennaj? Ki m bay mennaj la? Si yo ta di w gen mennaj w ap kwè? Oh. Monchè twòp pale anpil. Bòs mwen te mete m nan lari a li te di nenpòt sa m jwenn pou m mennen l ba li. Ou pa jwenn kot ou pa kot bòs mwen. What the fuck de bòs ou a? Kiyès ki bòs ou a? Anben, lè w rive w ap gentan konnen. Kòman sa? Kilè m rive? Monchè twòp pawòl, lè w rive w ap gentan konnen. Wè m kite w ap rablabla, pase mwen m fin di w yon bagay ou rete w ap pale ou still kanpe move. Vi m pou mwen menn. Fè sa m vle ansanm avè vi m. Ou pa gen dwa di m anyen. Ou konn sa k fè m bay fason ke w tranpe a la? Se paske m konnen w ka ede m. Ah, misye t bòs ou a? Bon, tande Elik bòs mwen an kounye a ap pale anpil. Oh, ban m di w yon bagay. Sa vle di, respè w pa bay la kou kout zeklè. Yo mennen w ba, yo di w, yo pote w ba yon bòs epi w ap vin fè kaka la menn. Bòs la, sa w deside fè a misye? Fann tèt misye? Talè, yo, wè yon sèl bagay sèlman menn. Yo wè e mwen yo rele wa latè tande menn. Wa latè dye latè. Tande frè, e mwen yo rele 4 pwen kadino a, tout kote nèg e. Yo antoulèka menn, yo apiye misye la. Yo apiye w zanmi m. Yo, sak gen menm? M parèt la m jwenn ou chita map baw respè e pou kanpe sak pase? Zanmi w mwen ye menn. Se zanmi m ou ye? Wi, kote w konnen menn? Jiska mentnan m pap chèche, m pap chèche zanmi menn men w konnen respè bay pasaj tout kote menn, sak pase? Oh, ou te ka di m bonswa monchè, ou pa ka ban m respè menn, sak pou di mwen gon bagay ou vin fè m ki mal. Nan ki bagay bonswa m prale avè w? Ebyen m nan pen m ou ye menn. Yo, okontrè menn sak pase? Wè la, y apèn voye m nan zòn sa la baz. Sa w vin fè nan zòn nan? Wè, ou pa konn sa m ye. Ou pa konn sa m ye apèn voye m nan zòn nan la, yo fè m konnen zòn sa li danje anpil. Vil sa menm, trè danje, nèg ap touye moun, dil ap fèt, mwen menm m vin pou m mete lòd nan dezòd nan zòn sa. Kisa w ye menm? Kisa m ye? Wi. Ebyen ou gen pou konn sa m ye. Montre w sa m ye? Pou yon sèl bagay la menn pa mete kreyasyon nan don deja menn met yon klòch m gade wè m fè tout dan nan djòl ou nèt ap sonnen bleng bleng m fè. Sa w deside? Yo wè m pa nan tout pale anpil sa. Oh. Wè li? Ah monchè, ou ta di m ba w respè sa lontan menn. Non monchè, m pa bezwen l pou le moman. Ah monchè, M pa bezwen l pou le moman. Kòmandan Paske mwen menm se lòd m vin mete nan dezòd nan zòn nan la. Ah li t ap byen enpòtan kòmandan paske zòn nan tèlman pa bon menn m pa ka dòmi. E gè tout la sent jounen se pitip pitip. Men avan tou m pa konn kiyès ou ye frè. M pa konn kiyès ou ye, m pa ka, m pa ka ba w sa k nan vant mwen konsa. Enben e pa vant ou m ap bat monchè, men m jis di w si w te vini li t ap bon pou nou. Paske e sèl ou menm m wè, on sèl polisye p ap ka fè travay sa monchè. Men, pa okipe w, ou ka panse m pou kò m, m pa pou kò m baz. Yo p ap janm voye m pou kò m. Zòn nan pa bon kòmandan, m t ap byen renmen w vin nan zòn nan la wi menn. Ebyen poze w. Tout bagay gen pou fèt. Kilè w ap vini? Kilè w ap vini? Poze w, m deja la. M deja la. Gon ti staff pa anba la, kòmandan. Sa tèlman ban m pwoblèm. M pa ka dòmi lannwit. M pa ka mache. Wè jodi a la, se yon ti lè m vòlè pou m ka al achte yon bagay pou manman m. Ebyen, m pral mete tout moun nan ti soulye yo. M pral mete tout ti krab nan koki yo. Konprann? Se swa ou la oubyen m fiziye w. Ou renmen vi w oubyen w rayi vi w? Fini pale a bòs la pi byen. Ebyen, ebyen boo di w yon bagay deja, bon kòman bagay la ye nèg a zam ki mache. Sòti w ap entegre? Deja. Sa gen la, gen la. Oh, kote w sòti? Oh! Oh, mesye. Kiyès ou rekonèt la menm? Se sa n konnen m gen la mesye. Non, ban m di w. Ou pa menm di bonswa menm. Ou pa ka ni frè Tony k antre nan mitan. Oh, mesye, mesye. Mete w la. Sa n konnen m gen la. E vant mwen k plen la, mesye. Sa n fè pou lè vant ou plen an menm? E vant mwen k plen la, mesye. An ou parèt ou jwenn de moun ap pale epi konsa ou annik antre nan mitan. Misye pa gen respè menn. Ou konn kiyès mwen, ou konn kiyès misye ye menn. Fè misye ale menn. Mesye. Fè misye ale menn. Non, m pa ka aji konsa. M apèn parèt nan zòn nan. Fò m konn tout moun nan zòn nan byen. Oh non, misye pa gen respè pou nou monchè. De moun ap pale nan mitan ankò menn. Fò m konn zòn nan trè byen epi pou m fè sa m gen pou m fè a menn. Èske n te di nou n grangou frè? Ebyen li enpòtan pou m mete lòd nan dezòd tou wi. Sa m ye? Ebyen pi devan w gen pou konnen tande. Tape misye non kòmandan. Non kite l, ou mèt kite l. Kòmandan. Ou mèt kite l. Li pa gen prensip, pi devan li pral gen prensip. Kòmandan w twò frèt monchè kòmandan. Twò frèt? Se mwen la m gentan misye yon valè kalòt wi. Ebyen ou wè lè w fenk parèt yon kote, ou pa ouvè kò w konsa. Wè pandan vant mwen plen la mesye. Pa yon nèg ki ka moute sou mwen. Baz, ou konn sa k pase? Fè misye ale. Fè misye frè. Zanmi, ale papa. Apre sa zanmi, mwen menm m pa rete non paske mwen menm se mache m ap mache nan zòn nan. E pa touye m ap fè la. Ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm non kòmandan. M pa konnen ki bò pral ou menm, mwen menm fè isi. E la m ye, e bò isit la. Se vre men konnen akoz bagay gaz sa pa gen gaz konnen. Yon ti machin ki pral Leyogàn la m jwenn li. Machin? Wi. Ou pa konn gon seri de bagay depi w ap regle pa gen machin. Sa nik fè ton moto vini. A ou konnen m pa gen kòb, ou konnen m byen pa gen kòb, ou konn sa byen. Pa gen kòb? Wi, ou konn sa. On bagay m pa ka jere? A ou konnen. M konnen kisa. Wa konnen m ka jere sa? N ap jere sa nan yon lòt. Nan yon lòt pwochen. Non, pa di m yon lòt pwochen. Pa di m yon lòt pwochen. W ap jere l jodi an, demen si Dye vle pou sa pa rive ankò. Ok, sa p ap rive ankò. Sa k pase? Ann ale, fè sa w pral fè a, ok? Jan mwen ye la, w genlè pè. Pè pou kisa? Sa genyen Lady? Poze jwe ou menm papa. Ou tou wè m poze men an pasan bò isit la w abite? M pa gon kote fiks non. Ou pa gon kote fiks. Pa di m nan mouvman m ye a ladan w ye. M pa nan anyen jwe. Enfòmasyon m t ap mande w. Ki enfòmasyon li la? Ou rekonèt Jeffrey? Sa ye pou Jeffrey? Zanmi m Jeffrey li ye. M pa ret kwè Jeffrey te ka zanmi w e mwen w vin mande pou li non. Te vin gon ti pwoblèm kote li te rete an li vin kite zòn nan epi m pa gen kontak li pou m ka jwenn li epi m met moun chache l m pa janm jwenn moun ki di m yo gen kontwòl li. M konnen li, sa w t ap di? Ou rekonèt Jeffrey? Wi. Ou ka fè m jwenn avè l? Kòman pou m fè w jwenn avè l? Ou wè kòman peyi a ap dewoule deja m pral fè w jwenn ansanm avè l. Pou w al touye l sou konsyans mwen menm. Kòman w chwazi di m pral tiye l sou konsyans ou? M vin mande w pou moun, m di w li zanmi m epi w di m pral tiye l sou konsyans ou? Depi w wè m gentan di m prale, pa gen anyen k ap fè m fè bak. Ni mwen menm tou wi. Wè mwen, depi m fo renmen m, m di se sa, sa m di an se li k pou fèt. Ya men, e sa l ye. Wè depi moun pè, pa ka annafè avè m. Depi w pè, depi m ap regle yon bagay mwen menm Dali, ou pa ka annafè ladan l. Wè lè m te nan do Maken, lè m te nan do bòs lan, m pa t konn pè anyen. M pa bezwen di w pou kounya pou m ta pran yon bagay. M ap kal moutre w kot Jeffrey ye a non jwe. An ok, m ap mete w alèz. Se chache yo ban m chache Jeffrey. Sa vle di kote yo ban m chache Jeffrey lan, se yon misyon m gen nan men m. Si m pa jwenn Jeffrey, y ap tire m. Kòm ou konn kot Jeffrey ye, m pral kot moun kantèt mwen avè w, epi misyon ap vin nan men nou toulède. W ap di m la pa bon. Kounya lè m fin ale lè n fin jwenn Jeffrey, mwen menm ki pral nan pwoblèm. Kòman w pral nan pwoblèm nan? Sa k pou di w lè n fin jwenn li, l ap ret an vi toujou? An palan de sa, yo pa dèyè lòt tifi k rele Sasou a tou? Ou konn Sasou tou? Kilè pito n al kot bòs lan paske gen bagay a bòs lan pou fin pale epi misyon ap nan men nou toulède sòti. Enben n al non jwe. Pè nan kisa? M pa konnen. Sa vle di mwen menm Dani pou m ta pè pandansetan m vle vanje pou m ta pè. Pandansetan m gentan menase Madoche pou m ta pè. Ban m di w yon bagay. Pandan w ap pale de menas, vanjans, tout sa w ap di yo la depi w gen pè lakay ou p ap ka fè youn. Pè. M panse si m ta pè m pa t ap janm pran direksyon m pran an. Wè mwen menm, depi m foure men m nan yon bagay m di m ap fè l, pa gen anyen k ap fè m fè bak. Ni mwen menm tou. Ou vle m ba w yon ti demonstrasyon? Wi. M pral montre w yon bagay.